sove okenn zam. Epi si nou vle konnen si m sove a zam, rele kèlkeswa moun. Kot kèlkeswa kote a la. Pow! Pow! Lapolis pran towo a, tout detay, tout enfòmasyon, sak sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon, kisa bagay la ye? O o! M panse yo pa tap pran misye wi, paske nèg yo te di se yo mèt genyen pi gwo règleman nan Ti Rivyè Latibonit. Plizyè bandi tonbe, plizyè ti kokorat sansal pye atè deja jwenn bawon. O o, sak sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon. Lapolis pran misye o nivo de Ti Rivyè Latibonit. Se tout pwen sa yo nou pral touche ansanm ak tout peyi a. San nou pap mete, san nou pap rete. Nou derape peyi a. E malgre lapolis di m piga m ko bay enfòmasyon an, e mwen menm a pwòp volonte pa m m ap bay li paske gen plizyè zanmi k ap soufri de kèk enfòmasyon nan Ti Rivyè Latibonit, mwen menm m ap bay li a pwòp volonte pa m. Kisa bagay la ye? Nou tande ta sanble ke gen yon ekip bandi vòlè ki prevwa antre o nivo de Savyen. Nèg yo pèdi, yo tonbe nan Ti Rivyè Latibonit. O o, sak sanble rasanble nou pral derape ak tout peyi a. Mwen pral fè w viv videyo a pou wè kote nèg yo ap depale. Nèg yo pèdi, nèg yo moute o nivo de Ti Rivyè Latibonit avèk yon ekip bal ak zam. Mezanmi leta, ki nèg kap push nèg yo zam ak bal konsa? Mesye peyi a fini! E nèg yo tap antre Savyen, Bondye pi fò. Nèg yo antre o nivo de Ti Rivyè Latibonit, ebyen gen pase de 20 nèg ki deja al jwenn bawon nan moman ke wap tande m nan la. Bon tèlman gen 20 nèg ki tonbe, e gen plizyè ti kokorat ki tonbe, e gen plizyè lapolis pran tou vivan. Nou gen son, nou gen imaj, map kite lyen an nan deskripsyon Telegram nan pou nou. Moute sou Telegram tape Antèn Zen Nouvèl, nap kapab wè plizyè videyo. E kite m fè n tande odyo yo ak videyo a pou n wè kòman sa te pase o nivo de Ti Rivyè Latibonit. Ki kote nou arete w maten an? Nou arete m Degèp. Degèp. Sa w te vin fè Degèp? Degèp, m t al Ti Rivyè m te sòti wi. Ti Rivyè w te sòti? Maten ou di m se Obis ou soti. E pa sa w te di m? Non, e pa t maten an non, m te. Yè swa w sot Obis? Yeah. Ok. Ou vin Degèp maten an? Sa w te vin fè Degèp? M te vin kot, e pa Degèp m te vin, m te vin Ti Rivyè, m te vin kot on moun. Ok. Kounya pandan m ap pase Degèp, m te tou pase Degèp. Ki fonksyon w gen nan gang Savyen an? Mwen menm? Kisa w fè pou nèg yo? Kisa w fè kòm fonksyon? Ok. Mwen menm, men sa m fè. Pale pi fò, pale pi fò. M pa t. Kondwi pou nèg yo? Te konn kondwi. Ok. E lavi m, m pa viv nan bagay sa ankò, m di konsa. Konbyen moun ou tiye anpil, ou touye an tou nan gang la? M pa tiye okenn moun chèf. M pa tiye okenn moun, e m pa tiye okenn moun. Kote zam ou te sove avèl la? M pa sove okenn zam. Epi si nou vle konnen si m sove a zam, rele kèlkeswa moun. Kot kèlkeswa kote a la. Men se pa tout moun k ap konnen, yo pa konn lè w t ap sove. Sa vle di pou m rele kèlkeswa moun nan, kèlkeswa kote ki te a, tankou ki konn ba antèn sou nèg yo, si nou konnen, tankou si nou gen, tankou pa egzanp, gen bagay sa yo avè yo, rele yo di si nèg ki te pati a te vle sove tèt li a, mande l si l te gen zam, si l te sove a zam nèg yo. Men tout nèg sa yo te konnen, enben nèg sa yo se alye yo ye, kòman ou fè konnen ou t ap sove yo, lè w di tout nèg, non, lè w di tout nèg yo, Non, lè m di w, lè m di w yo te konnen, tankou lè m di w, tankou lè y ap di w nèg ki te pati a. Bagay yo konplike pou bandi Savyen ak Palmis. Rete la pou tande detay, rete la pou tande enfòmasyon e m pral fè w sezi pou gwòsè nouvèl sa. Nou gen jounalis nou, prezantatè nou pou plis enfòmasyon, ann tande mesye sa yo ansanm. M ap mande pou w abòne, pataje, like, lè ke ou abòne ou pataje, like, ou met lajwa nan kè m. Nou derape ak tout peyi a. Nou gen pou nou rekipere tèritwa peyi a ki anba men gang, ki anba men malfèktè. Tout nèg k ap taye banda jodi a, yo gon jou kanmenm pou yo pa la paske sa n ap di la, nou genyen anpil egzanp devan nou. Nou panse ke aprè, m ta ka di, soti Duvalier père pou antre nan Duvalier fils, te tèlman gen makout, te tèlman gen milisyen, te tèlman gen nèg ak zam nan peyi a k ap tòtire pèp la, pa gen moun ki te ka espere on jou, enben pèp la te ka sòt, te ka libere anba moun sa yo. Epi on maten, tout moun leve, epi yo tande, enben, rejim Duvalier a kaba. Rejim nan pa la ankò. Jean-Claude Duvalier pran pakèt li, a tout madanm ni, tout fanmi l, tout moun ki te pwòch li, yo fè malèt yo, enben, y ale nan ayewopò, yo kite peyi a bay pèp ayisyen an, pou pèp ayisyen an jere l. Menm si sa mal pase, e sa tèlman mal pase ke jodi a n ap peye konsekans, m ta ka di, enkonsekans nou, paske n pa t pran dispozisyon lè sa a pou n te pran, pou n te pèmèt ke te gon peyi jodi a, lakoz ke anpil nan nou ap soufri. Nou konprann sa. Men erè nou te fè yè a, nou p ap fè l ankò jodi a. Paske de tout fason, on pèp pa ka pèsiste nan erè ke l te fè. nou te fè yon erè, nou pral pran leson de erè nou te fè a, epi le jou ke n gon lòt revolisyon ke n pou n fè ankò, pou l pa pase menm jan an. Paske revolisyon nou pral fè la a, l ap pi enpòtan pase sa k te fèt deja a. Se pa revolisyon tèt chat, nèg ki mele nan trafik dwòg, nèg ki mele nan krim ap pale, non. N ap pale de revolisyon ke pèp ayisyen an gen pou l fè pou l derasinen gang nan tout peyi a. E revolisyon an, li pral derape nan Latibonit, li pral kòmanse nan depatman Latibonit, espesyalman nan komin Ti Rivyè Latibonit. Paske nan jou k ap vini la yo, nou pral fè yon revolisyon kote ke tout chèf gang ki genyen nan depatman sa a, ki genyen nan komin sa a, nou pral fini ak yo, nou pral derasinen yo. Dayè, nou sou bòn wout, paske ke genyen posiblite pou ke pèp la antann ni avèk lapolis tout bon vre pou yo derasinen gang yo. Nou wè siy nan deja. Samdi, nan Ti Rivyè Latibonit, pèp la leve kanpe, menm si yo pa anpil, menm si gen anpil nan yo ki pa la, ki kite komin nan, enben yo te leve kanpe e yo te frape pye yo atè, yo di non, enben yo p ap kite bandi fè sa l vle ak yo. E la preuve en est bien grande nan anpil zòn, nan zòn nan katòzyèm, nan zòn Jerizalèm, anwo bouk, nan zòn Dipui, moun yo ape reziste, yo kòmanse mete tèt yo ansanm pou yo reziste. Y ap reziste ak kout, ak wòch yo, y ap reziste ak boutèy yo, y ap reziste avèk baton yo. E bandi yo kòmanse genyen gwo difikilte paske yo pa t panse ke pèp la te ka on jou reveye. Yo pa t panse ke pèp la on jou te ka reziste fas ak gwo zam manch long ki nan men yo. Jodi an, ak wòch yo dèyè mi yo, ak wòch yo dèyè pye bwa yo, ak wòch yo sou do kay yo, enben yo kòmanse ap reziste, yo kòmanse ap repouse bandi yo avèk kout wòch. Bravo moun Ti Rivyè, bravo moun katòzyèm, bravo moun Jerizalèm, bravo moun nan sant vil Ti Rivyè Latibonit ki kòmanse konprann ke batay la se ansanm pou nou fè l, ki kòmanse konprann ke mesye yo pa pi brav pase yo e mesye yo pi piti ke yo, yo menm yo pi plis, piske nou pi plis, enben nou kapab jisteman konbat gang yo. Bravo pou moun Latibonit, bravo pou moun ki te sòti Jan Deni yè, moun ki te sòti Lestè, moun ki te sòti Pon Sonde, moun ki te sòti nan Lyankou, kèk grenn moun ki te sòti Senmak ki te foule beton an pou montre otorite yo ke yo p ap dòmi, pou montre otorite yo ke yo la, yo reveye pou mande yo vin bay lapolis ki sou tèren an, podyab k ap lite pou vin ba yo mwayen ak materyèl pou yo konbat gang nan. Bravo moun Latibonit! M kòmanse fyè de nou, m kòmanse santi nou, m kòmanse wè ke nou p ap dòmi, m kòmanse santi revèy lakay nou. Ann pa kanpe, ann kontinye. Ann gade pou n wè nan fen semèn nan si n ka bay yon ti serenad ankò, e fwa sa l ta dwe pi plis. Se pa sèlman bann rara ki pou pran lari, men tout moun, machann, chofè kamyon, chofè taksi, tout moun nèt dwe leve kanpe pou n di non, nou p ap dòmi ansanm avèk gang yo ankò nan Latibonit, nou p ap rete anba lobedyans yo ankò, nou p ap rete anba pouvwa yo ankò. Dayè, n ap di l e nou te toujou di l, n ap redi l ankò, gang yo pa plis pase nou, nou plis pase yo. Yo sèlman genyen antant ke nou pa genyen. N ap gade n wè gang yo antann yo, yo tèlman antann yo, yo fèmen kowalisyon. Lè nèg Viv Ansanm yo nan Pòtoprens ap pale, y ap site non nèg ki nan Latibonit. Sa vle di ke kèlkeswa kote gang nan ye a, li se frè on lòt gang. Gang nan Lwès se frè gang nan Latibonit. Gang nan Latibonit se frè gang ki kèlkeswa kote li ye nan peyi a. Lè youn ap pale, youn fè solidarite ak lòt. Lè youn gen minisyon, li transfere l bay lòt la si l santi l fèb pou yo ka goumen, pou yo ka kenbe statu quo a. Poukisa nou menm pou n oblije ap chire, ap goumen youn ak lòt, pou n ap voye flèch youn kont lòt? Sa ki grav lan, se ke nou tout ap sibi menm bagay la. Nou tout viktim. Sa k pèdi kay yo, sa k pèdi byen yo, sa k pèdi tout sa yo te genyen, enben, y ap batay avèk moun ki genyen menm objektif avèk yo, moun ki viktim menm jan ak yo. Yo vle fè gang nan konprann ke moun ki viktim menm jan avèk yo a pa enpòtan pou yo. Donk se yo menm, se gang nan ki gen valè pou yo. Donk malgre yo viktim, men yo vle ap travay pou fè gang nan plezi. Yo plis ap travay pou fè gang nan vin pi fò, Paske nou menm k ap goumen kont gang nan ansanm, si nou pa ka antann nou, n ap goumen youn ak lòt, n ap voye flèch youn sou lòt, se gang nan n ap bay jarèt. San nou pa konprann sa, n ap travay pou gang nan. Paske gang nan kontan lè l wè ke nou menm ki nan kan advès e anfas li an, li kontan pou l wè ke n ap joure, n ap goumen youn ak lòt, youn ap tire flèch sou lòt, youn ap fè manti sou lòt, pou dekouraje youn lòt, yon fason pou nou ka dezini. Nou se Antèn Zen Nouvèl.